se yon moun lè l nève, pa gen moun ki ka kenbe l. M p ap ka fè anyen pou ou. M ap raple w sa e m ap redi w li ankò. Zewo emosyon. Se pa nèg ou gen kontwòl lari an? Yeah. M gen kontwòl lari an tou. Ok. Trust me. Pati ou pa gen kontwòl lan, m gen kontwòl li, my nigga. Oh, sou moun nan, wè yon dope boy ki kanpe devan w lan la baz. Gade m pou wè. 50 peso pou m manje, wè m gen pwoblèm manje baz. N ap bay misye yon leson, bebe. Yeah. Misye genlè bliye si se ou ki gen tout plug yo. Talè, kisa w pa konprann nan sa m di w lan? M pa t janm okouran de bagay sa yo. Ou te fè m konnen se dyaspora w te ye, se vini w vin isi. Ah bon? Yo, an pasan man, ki nimewo pye w man? M te ka byen vòlè yon tenis anba pou ou man. M ap vòlè la tout yon ti chemiz man ki ale avè l baz. M bezwen non moun nan. E si m pa t bay NY non sa, mwen menm m t ap mouri. Yo wè m gen 3 matant mwen, tou lè 3 e lougawou. Sipèsta nan lougawou yo ye. Hein? Nimewo Stella m bezwen. Ok, ak tout adrès li. Stella rete San Isidro. Ki kote nan San Isidro a? Wonn Bòj. M ap tande w wi. Nimewo kay Stella se nimewo 32. Ki nimewo kay Stella? 32. Sa k gen menm yo di m ou bezwen mwen bro. Yeah, yon bagay konsa e frè. Ou konn nan moman an la gen anpil livrezon k ap fèt nan geto a men e jiskaprezan la gentan gen 2 nèg ki gentan pase wi nigga. Pase nèg sa yo e toutè yo ye, yeah, nèg sa yo e toutè yo ye, n gentan gen kontwòl yo. E menm patnè sa ki te vin nan baz la avè w la k rele Blomay la m pa ka konprann misye. Misye vini, misye fè m entegre l, misye pa janm parèt, imajine w ou menm, ou vin a misye, ou toujou nan baz la, w ap eseye gen kontwòl, konprann tout bagay. Misye panse baz la izi konsa, sa vle di antre vin fè kòb, epi pa janm met pye l nan lari, tankou l panse bagay tapèt k ap jere. Ou konn tout bagay deja, pa gen game sa yo la, frè. Ou di m toutè nan baz la, jan m wè baz sa ye la, toutè ap antre ladan l. Chaje toutè nan baz la, my nigga. Chaje toutè, e menm jeneral la. Jeneral la ap ban m pwoblèm paske l pa ka konprann sa k ap fèt nan geto a konsa, frè. E gen misyon pou ou, gen misyon pou ou, jeneral la bezwen w, li bezwen Blomay. E Blomay, m p ap ba w manti, misye pa gen 2 jou pou l viv non. Kòm misye e patnè w li ye, m ta swete w pale a misye. E m pa ta swete lè m tounen, lè m tounen vin jwenn misye a, m pa ta swete e sa, menm sa misye te remèt la, m pa ta swete e menm sa misye ta fè, frè. Yo, m pa konn sa k ap pase nan tèt Blomay menm, mwen menm m pale ansanm avèk Blomay menm. Yo, e Blomay ki konnen, misye vin kote m, li vin mande m on jan pou l jere lavi l. M montre misye tout wout, m montre misye tout bagay. Misye panse bagay yo izi, m kite misye non. Antouka sèl sa m ka di w bro, jeneral la ap bezwen w paske gen kagezon k pou antre trè byento. E lè m ap bezwen w lan m ap vin dèyè w menm jan a jodi an la. E pa gen drama non frè m. M ta swete w sou men w. Pou gen m toute a bagay kòmsi gen kesyon k pral poze, gen bagay sa yo nèg yo pral teste m bagay. Jiskaprezan m annik. Yo gentan wè mwen menm tanperaman m s on nèg ki pa ka toute tou wi. Bro m pa konnen w non menn. E Blomay ki vin avè w frè. E pa gen drama non bro. M ap pase jan pou m pase a men mwen m gentan konnen nèg ki real ki la. Enben yo a mare frè. On G. Yeah, anben, se tcheke pou ta tcheke m, mwen m ta jere sa pou ou. Yeah, alèz. Ou konnen e frè m ou ye. Tèt frèt monchè, tèt frèt, tèt frèt. Bonsoir. M ap rele w talè. Bonswa. M sonje gen yon fwa Tcheley te vin lakay la avè w. E ou menm ki zanmi Tcheley a? Yeah, mwen ki zanmi Tcheley a wi. M toujou avè l. An pasan kòman l ye? M pa janm wè l. Misye la, misye anfòm. Okontrè, misye ap byen pase nan moman paske Tchele ou te konnen lontan e pa li k la. Tchele se biznis, se bagay pa l l ap jere kounya la. Ou konprann? M renmen sa paske m wè misye ap fè evolisyon anraje. Ou konprann? M wè nèg la e patnè m li ye. Tchele! M wè l ap evolye konsa, sa fè m plezi. Men, jan Tchele te konn montre l parese a, l pa t parese vrèman? Oh! Parese. Bon, okontrè, ou wè m byen kontan ou pa nan vi l ankò paske m santi se ou menm ki te rann li lan. Rann li lan nan kisa? Parese l te parese oubyen mwen menm ki te konn rann li lan? Ou serye? Oh. Paske lè Tchele t avè w la, menn, gen de efò l pa t fè. Paske nan moman la, Tchele pa janm pa gen de seri de ide l ap vini, bagay jeni wi. Tout sa Tchele prezante devan m mwen se bagay jeni, bagay ki pou fè milyon. Oh, oh. Sa fè m plezi monchè, m wè nèg la ap fè kòb. Tchele biznis sou biznis wi. Li pa t janm montre m li te yon moun konsa. Enben, èske w pa t ba nèg la tan pou l pataje sa yo avè w? Men nan moman la, monchè, Tchele m ap gade a, e pa menm Tchele a. Ou konprann? Antouka, m swete l fè pwofi. Ya, m swete sa tou. Wè m rele w la pou m ka di w n ap fè yon ralanti. Pa menm ralanti non, nou p ap ka wè ankò menm nan jou sa yo la. Nou wè m sot resevwa yon vizit la, yo di m ke yo kòmanse ap detekte toutè anndan baz la. Yo touye 2 nèg deja. Yo touye 2 nèg deja, sa vle di, dènye enfòmasyon sa w wè m te bay la, non sa w wè m te bay la, m santi se non sa ki ap bay tout pwoblèm sa. E mwen menm m p ap vin aksepte mouri la menm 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 menm. 10 000 fwa pito arete m. Oh! Non, non, non. Wè a p ap bon. Paske yo di m pou m, yo mande pou mwen. M pa konn sa k ka pase, m pa konn ki kesyon yo pral poze m, m pa konn kisa yo pral di m, m pa konn ki enfòmasyon yo genyen. Non. Epi pa rele m, pa rele m, e mwen menm ki pou rele w. Lè m bezwen w, lè m gon enfòmasyon, lè m gon bagay pou m di w, m ap rele w. Epi si mwen menm mwen wè nou ka wè, m ap fè nou konnen pou n wè. Enben oke. An pasan, Tchele pa konn pale w de mwen kòmsi pou l ap di w jan m manke l? Pale de ou? Bon m di w lè Tchele avè m se bagay biznis sèlman l ap pale w ap di pale de ou. Tchele pa sou fanm la menm nan moman non. Bon tou dènyeman gon demwazèl ki te fou pou Tchele m prezante l Tchele bagay, Tchele pa okipe m menm. M santi Tchele bif li ta bif mwen. Tchele pa sou fanm menm la nan moman non. Tchele bagay biznis. Biznis sou biznis. Li vini jodi an la l ban m yon plan m wè milyon k ka fèt. Li vini demen, menm amou an. Tchele pa sou bagay fanm la menm nan moman. Antouka, m byen kontan pou li paske m wè l ap fè pwogrè, men lè m di sa, sa pa vle di ke m bezwen tounen avè l non. Ou konn sa k bèl la? Figi w di yon bagay, lespri w di yon lòt bagay. Kòman sa lespri m? Ou nan lespri m? A cheri, ann pa bay tèt nou manti. Ni mwen, ni ou konnen sa w ap di an, li pa veridik. Oh oh. An pasan, kote, kote, kote pou nèg ou te kite Tchele a? Kote mennaj ou an? M pa konnen. Li la wi, gras a Dye. Enben ok. Men m kite w wi. Pa gen pwoblèm non. Hey, sa w genyen menn? Ou te fin pran yon fanm nan men m ki pa gen van, kounye a w dèyè vin pran boul la nan men m ki pa gen van tou. Sa w genyen? Ban m di w ti jèn, yon bagay m vin di w la, poukisa w oblije ap fè tout bagay sa yo? Ki bagay m ap fè a frè? Sèl sa m te ka di w tounen a madanm ou tande. Kiyès? Madanm ou. Pase men w nan je w pou w wè a kiyès w ap pale a frè m. Tcheley, m di w tounen a madanm ou. Ey! Misye konn non m wi. Sa w te panse? Ou konn kote m fèt tou sa w kap site non m klè konsa. Men menm m pa konn non m jan w konn non m nan. Konn sa gen, ou kite fanm nan. E kite w kite l ou vin fè lanmède m. Paske manzè nwi m twòp menn. M gen vi pa m, m gen madanm mwen menn. Poukisa manzè ap plede rele m konsa? Nèl tout li tounen yon ti pongongon nan bouda w. Zanmi, tounen a madanm ou tande. E manzè renmen w anpil wi Tcheley. W ap fè m ri wi. W ap fè m ri, manzè renmen m anpil. Èske w sonje lè m te poulòp lòt bò lakay la, yo te di m dyaspora nan zòn nan? Hein? Antouka zanmi, ban m di w sa. Madanm ou te pran m pou dyaspora. E la a m ap viv atè a pou nou. Ey, ban m di w baz, wè menm menm. E la a m ap viv atè ansanm avè nou. Ban m di w yon bagay, wè menm menm se yon ti ougan. M te gentan gen kontwòl. M te gentan konnen yon dyaspora, yon dyaspora dezyèm men w ye. Yon dyaspora nasyonal ou ye. M te gentan konn sa wi. M te gentan konnen e pa grenn w al achte zonyon nan mache wi. Piman dous nan mache, w vin pran pòz dyaspora. Ou wè gon jan m t ap gade w. Tcheley ban m di w. Baz, ou site, ou pa site non m jan w ap site m, m, ey! Ti jèn, ban m pale ansanm avè w. Pa manyen m, pa twò manyen m non. Madanm ou pran m pou dyaspora, m oblije met tèt mwen tankou dyaspora. Madanm ou, madanm ou. But se la, atè a m ye ansanm avè m, m ap kouri pou imigrasyon. Madanm ou. M ap vin di madanm mwen. De tout fason, madanm nou. Wè la, m alèz la, Joème la. Wè la, gade, wè m ap byen respire la, ou menm w ap gaspiye souf. Yo, ki bagay bitch ass nigga sa w fè m la G? Huh? My nigga, who the fuck you talking to? Nigga, I'm fucking talking to you, nigga. M ap pale ak fucking vò, nigga. Yo, calm the fuck down, B. I ain't calming shit, nigga. Fuck is wrong with you? Nigga, talk. M pa foure bouch nan biznis ou, my nigga. M pa fucking foure bouch nan biznis mwen. My nigga, watch how the fuck you talking to me, my nigga. Shut the fuck up, nigga. Yo, watch how the fuck you talking to me in my crib, my nigga. Yo, m t ap fè biznis avè w, my nigga. M p ap fè biznis avè w ankò, G. Ou pa fè biznis avè m? Hell nah, my nigga. I don't fuck with you no more, nigga. I don't fuck with you no more, you heard me? Fuck you talking about, B? Nigga, what the fuck you talking about, nigga? Sak wrong with you, nigga? Yo, my nigga, matter of fact, uh-huh. Matter of fact, what? You my op, nigga. Depi m wè w, depi m wè w, my nigga. I'm your op? Nigga, shut the fuck up before I fucking blow your motherfucking brains out, nigga. Are you like dead that? ass? You my op? Nigga, I'm ready for you. My nigga, you see what you're doing? Yeah, nigga. You see what you're doing? I blow brains you, I swear, my Never. nigga. You heard me? Never. You heard me? You fucking crazy. I'ma blow your motherfucking brains out, my nigga. Get the fuck out my crib. Fuck out your crib? Get the fuck out my crib, nigga. Mete m deyò, my nigga. Mete m deyò, my nigga. Get the fuck out my crib, nigga. You crazy. And I'ma see you. You know me, And I'ma see you. You know me, my nigga. Get the fuck out my crib. You know me, nigga. Get the fuck out my crib. Nigga, try me. Try me. Get out my crib, my nigga. You heard me, nigga? You Pa janm fucking fè sa. You dead. Pa vle m vin lakay ou. You dead. Pa foure bouch ou nan biznis mwen, my nigga. You still here? Like that, yeah. You still here? Yeah. Get the fuck out my crib, nigga. Try me, nigga. Fuck you doing? Try me with your bitch ass, nigga. Pa janm foure bouch mwen nan bagay mwen ankò, my nigga. I'ma see you. You heard me? Shut the fuck up, nigga. Talk to me fucking nice in these streets. I swear, my nigga. Never. Pussy. Get the fuck out of here, bitch ass. Pussy, get out my house. Pussy ass, nigga. I'ma see you. Blow your motherfucking brains out, bitch ass. Must be crazy. This nigga's dead. Pussy ass nigga. This nigga's dead. Fuck out of here, nigga. Word. Ti jèn. Jan m ap viv la e konsa w ta renmen viv. Sèl sa m ka di w tounen a madanm ou, paske l renmen w anpil. Pa repete bagay sa nan bèk ou. Manzè, manzè nwi m twòp. Dyaspora dezyèm men, dyaspora screenshot, pa repete bagay sa nan dyòl ou. W ap vin di m tounen a madanm mwen. E pa fanm ou l te ye? Ou genlè twomatize. Genlè ou k twomatize. Epi poukisa w kite manzè menm? Ou genlè di al pran chaj non. W ap pran pòz tout bagay sa menm. Ou konnen w byen damou madanm ou menm. E se don sou mwen avèk m byen damou madanm mwen an. Imajine w gad lè l ye, on boul lanmou w ap jwe foutbòl. E sa, ti gran nèg mwen ye, m ap jwi lavi m. A minwi m ap jwi lavi m. De tout fason M ap jwe boul a minwi. De tout fason m retire w nan strès la. Ou menm w ap sipliye vye bagay sa. De tout fason m retire w nan strès la menn. Kounye a madanm ou lib menn al pran madanm ou bak. Paske manzè nwi m twòp menn. Pa manyen m. Pa manyen m. W ap vin manyen m. Misye gen yon pwoblèm mantal wi. Ou k gen pwoblèm mantal. Ou pa t wè nan je w? On moun t ap repa, e mwen k fè manzè dous wi. E mwen wi. E mwen k moutre manzè kiyès li ye. Manzè pa t janm konn. Pou manzè l te panse on maskilen li ye. E mwen k moutre manzè ke l se on pliryèl wi. Antouka, mèsi pou travay ou fè a menn. Ou fè on bon travay lan kò manzè. Pa manyen m papa. Fout on boulèt la. Se nèg on pwoblèm. Yo, patizan m pap di w sa ankò non menn. Ou fin jwe nan lespri manzè, ou fin di manzè se on dyaspora kounye a w vin kote m la. Ti vòlè. Paske madanm ou wè bèl gason byen poulòp, byen kanpe, pil bab li panse se dyaspora. Ou konnen gon jan, gon jan w kanpe. Kiyès ki bèl gason? Ou menm wi. Ah tcheley monchè. Si yon moun pa pran bab ou pou l foubi chodyè, konnen l pa gen bon sans non. Daypè ti bebe. Mizo, tankou patwon an l ap derespekte. Ou di m e travay ap travay ansanm. Ou konnen bebe, mari m nan, se li ki fè tout bagay yo, li ki gen kontak yo, e li ki fè lajan antre plis nan gang nan, nan ti bagay yo a, nan ti rezo a. Èske w konprann? Men e pa patwon yo ye, yo jis ap travay ansanm. Men nan moman la, n ap ba l anpil leson. Non men ou wè chak moun li pral eseye deal ansanm avè n, n ap bloke l. Men, N ap bloke misye. Men sa m E pou l vin fè chyen nan pye mari m. M ta pral di sa tou wi. M pa renmen jan misye pale avèk mari w la menm, mwen menm. M toujou sot vin la. De moun k ap travay, mesye a vin parèt tankou yon timoun, tankou yon moun k ap travay devan lakay li, yon jeran wi. Tèlman sis m pa ka fè anyen. M pa ka fè anyen, l rale zam. Antouka m byen kontan pou desizyon sa nou pran an, m byen kontan wi. Met moun veye l. Li pa konn sa. Menm yo menm ankò, youn nan yo m met veye l. Hum! Wè la a, m santi ap, wè gon bagay k ap tonbe kanmenm. Tankou pou nou fè l soti. Paske li, mwen konn sa, m pa vle w di ke se vle m pa vle w wè l nan yon sans ke m pa konn moun nan non. Se paske li fè awogans li a ansanm avè m deja. E kouman ye zanmi m ou ye? Epi m wè kòman l ap pale de mari zanmi m. Yeah. M ap fè l peye djòl li. Talè pou m di w yon bagay. Ou di mwen ma Stella, ou vle Stella nan vi w, ou renmen Stella, pou m ap siveye Stella pou ou menm mete plizyè moun siveye Stella. Kounye a la pou di m konsa ke, talè, ki kontra sa w ap pale ansanm avè m nan? Ki jan de kontra sa? Esplike m paske sa w di m yo mwen menm m pa konprann yo. M confuse. Ki bagay 10 ans sa? Hein? Kouz, m konprann ou. Men ban m ba w plis detay. M te gon kontra. Kontra a te vin parèt konplike nan men m. Se swa se te vi m, oubyen vi pa yon moun ki renmen m anpil. M te renmen Stella. E pa t renmen m pa t renmen Stella. Men, m te pi renmen vi m, paske Stella te sipoze pase nan plas mwen. E se sa k te kontra a. Fòk moun nan renmen m pou l ap fou pou mwen. E se te objektif lan sa. Talè, talè, m pa konprann. Mwen m panse renmen w te renmen Stella wi. M panse se marye w te bezwen marye ansanm avè l. Se sa k fè m t ap sipòte w nan tout sa w ap fè yo. Paske m konnen ke se yon fanm ou renmen, m te oblije ap veye l pou ou. Men kounye a la w di m yon lòt bagay la. Ou di m konsa ke se bay ou te bezwen bay Stella. Bon epi, ou te bezwen bay Stella, men m wè Stella vivan, men m wè w vivan. Sa k pase menm? Non, m vrèman confuse. M pa konprann pi rèd. Ey, sa k ap pase w la? Ey, vye bagay ou a mete l nan kòd tande papa. Wè misye wè m nan la ap vin bay moun level, ap vin fè m eksplikasyon, wi pou m tounen avè w. Kote m pral avè w? Wè frè m, ou kite m, m ret nan mwen menm. Ti chen w lan mare pye l. Tande sa m di w la? Ou sot bwè, de kiyès w ap pale? De kiyès? Vye dyaspora zonyen w lan ou te di, vye dyaspora nasyonal ou an te di konsa wi, e dyaspora l te ou te kite m pou li a. M pa okipe w, m konnen se yon moun tèt pa byen w ye. Ou ko wè tèt mwen pa dwat? E, an palan de sa, m tande w ap travay, m tande w ap mennen. Yon bagay konsa l ye, ou ko tande? Lè fini ou ko tande? Ou ko tande anyen de mwen non. Se fo. Ey, wè m di w sa papa. Wè m di w sa. Si w pa vle m fè w mal ni sou ou ni dyaspora la, kite lavi m anpè. Sa m fè lavi w? Ou fè lavi m? Bon e ou k voye l vin fè eksplikasyon an? Oh oh! M gen tan pou jan de bagay sa yo. Tchele fè respè w tande. M wè bouch ou, oh ey misye pa ba w manje, m wè w mèg anpil wi. Sa sa ye la? Dènye bagay ou t ap wè m. Sa vle di e pou sa w vin la? M vin la pou pale tenten w lan. Tande sa m di w la? Sa sa ye la? Baz wè ou pran kouran sou lavi w? Ou pran kouran sou lavi w wi menn. E pa mwen te kite pou dyaspora. Menm paspò m pa menm kwè l ko fè paspò pou ou menm. Menm kat demalòk m pa kwè li ko ba ou. Vye bagay. Ebyen se la a. Se la a bagay la vin melanje a. Paske tout sakrifis, tout lajan, tout lanmou mwen t ap bay Stella, se Megan ki arive damou. E manzè mouri. Manzè mouri nan plas Stella. E lè sa m wè Stella pa t fucking janm renmen m. E sa p ap ret konsa. Paske manzè ap remèt mwen chak grenn dola, chak tan m te pèdi nan li, l ap fucking remèt mwen l. E kouz, manzè mouri m byen regrèt. Paske se li ki te merite chak ti detay mwen t ap fè pou Stella. E li ki te merite chak grenn pawòl love mwen t ap di Stella. M konprann sa w di a wi. Men, manzè mechan wi. Si manzè ka fè sanblan ke li renmen w epoutan li pa t janm renmen w vre. Li mechan pou tout sa w fè pou li. Franchman. Men sèl sa m pa dakò, se lefè ke ou te ka mete l nan plas ou a. Tankou pou l peye pou sa w fè a, m pa renmen l. M p ap janm ka dakò l paske wè se ou ki al pran afè w, se ou pou peye afè w. Ou pa ka vle tankou pou l ta pase nan plas ou. Men, nan yon bò, pa pou mwen, pa pou fè ou manje tifi a, men nan yon bò, li vrèman mechan paske lè w pa renmen yon moun, gen de bagay ou pa aksepte. M pa ka di anyen, w a degaje w fè sa k ap bon pou ou a, men afè bagay w ap fè moun peye nan plas ou a, e kouzen m ou ye, wè m di w sa franchman, m vrèman pa renmen l. E m pa konn kote w t al pran bagay sa. Men, ou nan move bò a la wi. M swete w konprann sa. M kwaze kouzen l lan. M mande l pou adrès Stella, nimewo l. Li ban m yon fo adrès. E m konn nenpòt kot Stella ye m ap jwenn li. Paske m wè yo pran m pou egare. Bonswa Redi. Oh, bonswa, kòman w ye? Trè byen mèsi, e ou menm? Anfòm wi. M ka poze w kesyon? Wi, m panse ou ka poze m li. Sa pa konn manke w dèfwa fason ke n te ye nan kay lan? Wi, pafwa. Pafwa. E poukisa w di m sa? Sa ap deranje w si sèlman si m di w ke pòt lakay la ouvri pou ou? Yeah! Mezanmi nou ye, m panse, m pa kwè sa ap deranje m. Okontrè. Non, e pa ke nan sans sa non. M wè ke fason ke nou te ye, jan ke nou te alèz, feeling ki t ap degaje antre nou an, Kèlke pa m santi ke sa manke m. M panse ke li t ap bèl si n te retounen menm jan an. Tounen menm jan an. Ou konnen se yon bagay ki difisil ou di la. Pa di m se akoz de Megàn ki mouri a. Non, ou konnen sa k te pase nan kay lan. So, te gen yon pakèt bagay ki t ap pase ki pa t pòte m byen ditou. Men poukisa jodi a lè w vini ou vle m tounen nan kay la? Paske m santi m raz nan kay la, m santi mwen manke yon bagay e sesi pandan ke m bò kote w la kòmsi m wè ke m ratrape ti tan kòmsi ti tan ke n te konn fè ansanm yo, jan feeling nan te ye antre nou. Bay tou sa kèlke pa m santi m ratrape l pandan ke m bò kote w la. M panse ke m t ap bat pou m korije tout sa ki te anòmal yo, tout jan m te konn pale, epi pou n te retounen jan ke n te alafen an. Men Stella, m toujou la pou ou. Se pa kesyon. Paske, ban m di w, avan tou, ou se yon bon zanmi pou mwen. Depi w bezwen m, m ap toujou la pou ou. M konn kay ou. M ka vini m pase ti tan avè w. Nou gade yon ti fim ansanm, nou bwè yon ti bagay. Talè, talè, talè. Ou pale de tout et de rien. M genlè manke eksplisit. M pa pale ke ou la pou mwen, m bezwen w de twa minit, ou la. M ap pale ke jan ke nou te ye a, jan ke nou te alèz nan kay la, jan ke feeling nan t ap pase antre nou an. Se sa ke m ap pale w. M pa pale w de alèz avè w, zanmi m. E pa de sa m ap pale w. Ban m pi klè avè w. M just vle w tounen nan kay la. Kòmsi mwen pèdi Megàn antanke zanmi, m just vle ratrape lòt zanmi ke m vle pèdi a pandan ke li vivan an. So, pou w santi w alèz, se nan kay la m sipoze ye? M panse l t ap pi fè sans. Sa vle di jan ke mwen ap ba w vizit lan, li pa sifi. Donk fòk mwen ta nan kay la menm. Pou m ta enstale m konsa ou t ap santi w pi mye. M ta poze w kesyon? Wi. Ou panse si sèlman si m gon pwoblèm nan kay la, on tristès kèlkonk ta vin anvayi m aprè tout sa k pase yo, ou panse ke se nan telefòn m pral rele w, m pral di w kouri vini tristès anvayi m, kouri vini m pa santi m oke? Ou pa panse l t ap mye si w te tou la epi menm moman an pou te ede m jere sa, ede m simonte sa? Hey baby. Manje a prè, fòk nou al manje. M gentan fè kòmand lan. Hello, kòman w ye?